m avè w. On tenten. Kounye a Fara, depi m kwaze avè w nan lari, w ap anpeche m pase Fara? W ap anpeche m Fara? W ap anpeche m pase, pa vre? Sonia, Sonia, Sonia. Wè, w annik frape m la, fè tout kò m grate m. Ah! Madanm sa menm, kote w soti? Ou pa t benyen jodi? Konbyen tan w gen lè w pa benyen? Wouch! Tout kò grate w. Kaka sansavon nan vant ou an k fè tout kò grate w. An fè kò grate w. Kisa kaka sansavon an, Sonia? Ti kaka k nan vant ou an, Fara. Ti salop menm jan avè w lè w pral fè a. Pa sou madanm. Mwen pitit sa, li gen papa. Se ou menm ki fè yon ti kaka sansavon san papa. Ah, li gen papa, kote w jwenn papa a? Mari moun ki nan men w lan. An mari Betty a se mari w li ye, Fara. Mari Betty? Ah! Tou manti pa janm kache. So, se ou menm ki t al bay Betty tripotay. Sa bay Betty tripotay. Kounya m wè ankò Sonia. Ou konn sa k pase? Ou nan lis mwen. Ou tande? Ou nan lis mwen. Sa vle di Sonia, ou kite ponche pral ponche pou 50 cents, ou kite ti kaka sansavon an pou veye sou li, kòm ou toujou ap voye kay fanmi, m tande w gen pitit, mwen m pa konn kòman manman leve pitit, yon pitit k ap leve nan 50 kay, m tande w ap di w gen pitit, mwen m pa konn kòman manman gen pitit. Kounya Fara, ou wè se pa gwòs ou te gwòs la Fara, gade m t ap fè w kite tout foli frekan ki t ap atake w la la. M tande w gen pitit, toujou gen pitit kay moun, ou kite ou pitit ou deyò menm pou w ap fè penbèch, pou w ap fè bagay. Ou konn sa k pase? M pa janm ranse ansanm avè w, ok? W ap vin pale m de madanm marye, w ap vin pale m de Betty. Kiyès ki Betty a? Kiyès ki Betty? Oh, ou panse Betty se menm avè m li ye? Anben Betty ap fout resi fè sa koken nan gòj ou. Ou wè mari Betty ak nan mwen an Fara, l ap resi fè w kite. Ou wè mwen menm ou te konn ap di m malfektè, ou te, men Betty ap rive sou ou Fara. Betty ap rive sou ou Fara. Oh! Ban m di w yon bagay Sonia. Kounye a gade Fara. Ni ou menm, ni Betty se menm salòp la nou ye. Gade eta Fara. Nou gen foli madan marye, nou pa konn kòman pou n jere mari nou. E kon mari nou wè yon lòt fanm deyò, li kole sou li, se lè sa nou konn kay tout djab. Nou konn kay tout ougan genyen. Salòp! Lè nèg la vini l plimen w byen plimen, l leve l al jwenn madanm li, salòp. Pèto li te vini l plimen w byen plimen, l manje lajan w, li te leve l vin nan dèyè m. Te vin nan dèyè m, se mwen k pa t vle l, manman salòp. Pandan w ap pale tout tenten an la Fara, m pa kache di w bon Betty gen pou l kwaze avè w. Se pou Betty fè kaka sa k nan vant ou an soti deyò Fara. Paske se yon salopri menm jan avè w pral fout fè sou tè a Fara. Salopri, salòp sal! W ap vin pale tenten la. Men monchè si w pa t gwòs Fara, se mwen konsa m ta fè w Fara. Ou mèt di Bondye mèsi w gon ti kaka nan vant ou Fara. Konbyen fwa m di w tenten Tono lan se mwen ki te voye l ba ou? Se pa li ki te ale. Han? Li te fin souse, salòp, li pa t bezwen ankò. Se nòmal, lè yon nèg gen madan marye, lè l vini l plimen a yon fanm byen plimen, l fin plimen fanm nan, li byen plimen, l manje lajan fanm nan, aprè sa l al jwenn madan marye l. Salòp. Tony pa t bezwen w Fara. Ou panse Tony t ap bezwen yon fanm, se ou l t ap pran? Tony pa t ap pran w kòm madanm Fara. Wè tout pale anpil sa w ap fè la, se yon jalouzi w gen. Ou gen jalou paske w wè pitit mwen an gen papa. Ou menm, pitit pa w la. Li gen papa, mari moun yo, mari moun yo, mari Betty a. So, pitit mwen pral viv an fanmi. Ou menm ou gon ti tenten nan men w, li pa gen manman, li pa gen papa. M gen enpresyon se matant li gen, paske se kay matant li l dòmi l leve, matant li konn manje l. Pa fout konsa pitit mwen Fara. Pa fout pèmèt konsa pitit mwen. Fout respekte pitit mwen. Pa pèmèt konsa pitit mwen Fara. Ou panse m pa fout fè w rann sa k nan vant mwen la jodi a la. M ap fout fè w rann li Fara. Ou fout betize avè m twòp Fara. Ou fout derespekte m twòp Fara. Ou fout derespekte m twòp Fara. M fout te konn fè byen pou w lè m te byen avè w. Salòp. Oh oh. Ou fout mwen polis. Gade w tenten m nan peyi m wi, m gen papye wi. E nan peyi m ye wi. Ameriken m ye. Alo? Ameriken m ye. Help please! Somebody help me! Penbèch, mwen nan pral pran polis, wè m gen tan pou koute fanm sa yo. Sa, sa fèt.